Bonjour à tous, bonjour à tous les infirmiers et infirmières à l'international. Voilà une très belle opportunité d'emploi au Canada, y compris un accompagnement dans le processus de préparation de votre candidature. Je vais vous partager cette information. Je vais me mettre directement sur le site et vous allez voir directement. Je vais vous laisser le lien dans la description de la vidéo. Vous aurez l'occasion de cliquer sur ce lien et de remplir le formulaire pour que vous puissiez postuler à cette offre d'emploi. Et voilà, nou pral pataje ekran avèk ou. Bonjou tout moun, byenvini sou chanèl Infirmière en Action. Nou kontan ankò yon fwa pou nou pote enfòmasyon sa pou ou ke nou twouve ki ap vrèman benefik e enpòtan pou ou menm k ap chache yon anplwa aletranje, k ap chache al egzèse pwofesyon ou aletranje, notamman nan domèn paramedikal, sa vle di nan domèn sante, kòm etan enfimye e enfimyè, epi kòm etan prepoze o benefisyè, sa nou rele èd-swanyant lakay nou an, e manipilatè an radyoloji. Nou vini sou sit la avèk ou la, ou wè se le site du CIUSSS de Montérégie au Québec. Vous voyez, c'est Centre intégré de santé et de services sociaux de la Montérégie Centre. On va essayer de descendre plus bas pour vous expliquer un peu ces informations-là et comment vous allez pouvoir postuler à ces offres. Voilà, men yo di ou ke pou kiyès moun ke offre d'emploi sa li destine. On vous dit que vous habitez présentement dans un pays autre que le Canada, vous avez un emploi dans le domaine de la santé et vous aimeriez travailler au Québec. Notre équipe spécialisée en recrutement international est là pour vous accompagner dans vos démarches afin que vous puissiez bientôt entamer une nouvelle vie ici. Ok, yo di ou ke offre d'emploi sa pou kiyès ke li ye, se pou moun ki a l'international, ki pa fòseman rezide o Kanada. E offre d'emploi sa se pou ou li ye, yo di gen yon ekip ki espesyalize nan rekritman entènasyonal ki la pou akonpaye ou tout au cours de cheminement e dewoulman demach lan ke ou genyen pou antame, pou postile, pou deplase, kite peyi ou, pou vin travaye o Kanada. Yo la pou yo akonpaye ou nan tout demach yo, pou yo ede ou, pou yo montre ou, pou yo konseye ou tout kisa pou fè. Men il suffit ke ou menm ou postile, ou enskri nan pwogram sa, nan nouvo pwogram nan. Alò, men yo pral eksplike ou kisa ke yo ye yo menm, CIUSSS de Montérégie an, yo di ou qui sommes-nous, kisa yo ye. Le CIUSSS de la Montérégie est une organisation qui fait partie du réseau de la santé et des services sociaux du Québec. Le CIUSSS Montérégie Centre a pour mission de contribuer à promouvoir, maintenir, améliorer et restaurer la santé et le bien-être de la population de son territoire en rendant accessible un ensemble de services de santé et des services sociaux de qualité. Notre organisation offre des conditions gagnantes pour l'épanouissement de ses 30 000 employés et 800 médecins. Sa vle di la, se la description de cet établissement-là. Yo eksplike ou konbyen anplwaye ke yo gen k ap travay ladan l, konbyen medsen ke yo gen k ap travay nan CIUSSS sa, ki se CIUSSS de la Montérégie Centre au Québec. Yo di ou kote ke yo sitiye, yo sitiye au cœur de la rive sud du Montréal. Le CIUSSS regroupe plus d'une quarantaine d'installations, dont l'hôpital Charles Le Moyne, l'hôpital du Haut-Richelieu, l'Institut Nazareth et Louis Braille, plusieurs CHSLD, ces centres hospitaliers de soins en longue durée, et une maison de naissance, des centres de néphrologie, etc. Si vous aimez la vie urbaine, ainsi de suite, sachez que nos installations, gnan, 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 et des environs sont à 5 minutes. Sa, se eksplikasyon ke y ap ba ou pou di ou kòman ke andwa li fòmidab, se yon milye ki atraktif, an fèt, ki ka pèmèt ke ou travay dans de bonnes conditions. Alò, yo di w jisteman pou w kapab gen plis ide sou Montérégie, ou kab klike sou ti kote ble sa la, ti lyen ble an ki make par ici, kòmsa ou menm w ap pral wè plis enfòmasyon ladan l. Alò, ki jan de pwofesyonèl de sante ke yo menm y ap anboche? Nou wè la, yo di ou ke actuellement nous recrutons principalement pour les titres d'emploi suivants, infirmier, préposé aux bénéficiaires, équivalent aide-soignante, équivalent auxiliaire, men se pa auxiliaire infirmière. Pour certains pays, c'est auxiliaire, comme Haïti, on dit auxiliaire, nou di auxiliaire. Ici en France, on dit préposé, au Canada, pardon, on dit préposé aux bénéficiaires, et dans certains autres pays, comme en Europe, yo di que c'est aide-soignante. Et aussi, ils cherchent à recruter également des technologues en radio-oncologie. Alors, pour savoir si vous avez, pardon, le profil recherché, consultez la liste des exigences associées à chaque titre d'emploi. Si ou swete postile pou enfimyè, w ap jis klike sou ti siy plis sa la ki la, w ap wè kondisyon yo, ok? E tou kòm si ou swete postile pou aide-soignante oubyen oksilyè, w ap klike sou ti siy plis lan, e de menm pou teknològ an radyoloji. Alò, nou pral statye nou sou bokou plis domèn de soins infirmiers e nou pwofite di bonjour à tout ansyen abòne nou yo, bonjour à tout kòlèg enfimye e enfimyè. Mwen swete ke opòtinite sa, se yon opòtinite ke n ap pwofite pou n wè si nou menm n a rantre nan nouvo pwogram sa, pou n wè si n te ka jwenn chans pou nou egzèse pwofesyon nou o Kanada. N ap klike sou li, men enfòmasyon ke yo mete la, yo di ou ke si ou vle postile etanke enfimyè, men ki kondisyon yo, yo di ke il faut que ou détenir l'évaluation comparative des études effectuées au Québec à titre d'infirmière à la reconnaissance de l'équivalence d'un diplôme délivré par un établissement d'enseignement hors du Canada ou de la formation en soins infirmiers aussi acquise hors du Canada. Yo di ou ke diplòm ke ou genyen an, fòk ou fè yon demann d'évaluation comparative de diplòm ou an o Kebèk, sa vle di pou yo evalye diplòm ke ou te genyen an Ayiti a, oubyen pe enpòt nan lòt peyi ke ou te genyen l lan. Bon, m pale kreyòl, m panse ke videyo an li vrèman atribye pou nou les Haïtiens. Ok? Et je pense que s'il y a d'autres pays qui nous écoutent actuellement, ils vont essayer de voir les sous-titres, ils vont essayer de comprendre que, ok, cette opportunité est également pour tout et pour tous les infirmiers et toutes les infirmières à l'international. Alò, nou repran kreyòl nou, yo di nou konsa ke il faut que ou gon étude comparative de diplòm ou an ke ou fè efektye pou deja pou yo ka wè èske nivo w lan li koresponn avèk nivo pa yo a. Ok? Epi, eksepsyon, yo di ke le gouvernement du Québec reconnaît le diplôme d'État infirmier délivré en France au même niveau que le baccalauréat en soins infirmiers et a signé un arrangement de reconnaissance mutuelle. Bon, ça, je vais pas vous le détailler parce que ça ne vous concerne pas, vous n'êtes pas en Europe, vous n'êtes pas en France, bien sûr. Parce que c'est spécifiquement pour l'arrangement mutuel, l'arrangement de reconnaissance mutuelle européen, mais ça ne concerne pas les autres pays. Alors, vous, tout simplement, sa ki konsène nou, se jis diplòm ke nou genyen an Ayiti a, n ap fè yon demann d'équivalence. C'est à la MIFI, si vous voulez. Si nou vle, m ka al fè yon lòt videyo pou m eksplike nou kòman pou nou fè demann d'équivalence lan. Dezyèm pwen, yo di w ke avoir la reconnaissance de l'Ordre des infirmiers et infirmières du Québec afin de pouvoir exercer en tant qu'infirmière. Et twazyèmman, yo di w ke fòk ou metrize la langue française. Twa pwen ki enpòtan. Kondisyon yo, fòk diplòm enfimye ke w genyen an Ayiti a, ou fè yon demann d'équivalence à la MIFI. E dezyèm pwen, fòk ou enskri à l'Ordre des infirmiers pou yo ba ou otorizasyon pou egzèse étant infirmière au Canada, avèk diplòm enfimyè ke w te genyen an Ayiti a. E twazyèm pwen, fòk ou metrize lang fransèz la, fòk ou gon nivo fransè ki omwen avanse pou kapab postile pou òf sa. Yo di ou que notre équipe, le CIUSSS de la Montérégie Centre, a mis sur pied une équipe spécialisée en recrutement international qui est composée d'un infirmier français, gestionnaire, qui travaille depuis longtemps, depuis plusieurs années au Québec, d'une spécialiste, pardon, d'une spécialiste des ressources humaines, d'une conseillère en soins infirmiers qui coordonne les stages et d'une gestionnaire en milieu d'hébergement. Notre équipe a pour objectif de soutenir et accompagner les candidats provenant de l'international dans leur démarche d'immigration et d'intégration professionnelle. Sa vle di, se tou konpri, ou gen jis pou postile, pou ranpli dokiman, pou dabò fè demand ekivalans diplòm ou an, e dezyèmman, fòk ou enskri à l'ordre pou yo ka ba ou otorizasyon pou egzèse etanke enfimyè o Kanada. E twazyèm pwen, il faut que ou gen yon nivo fransè avanse. M panse ke se senp, se twa enfòmasyon sa yo ke, twa kondisyon sa yo ke yo mande pou genyen. Alò, men kòman ou kapab postile. Le meilleur moyen pour contacter notre équipe est de compléter le court formulaire ci-dessous. Prenez note que dû au grand volume de demandes reçues, nous ne contacterons pas les personnes retenues pour une entrevue. Alors, qu'est-ce qu'ils ont dit? Ils ont dit, prenez note que dû au grand volume de demandes reçues, non, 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 nous ne contacterons que. Ah, ok, d'accord. Voilà, yo di ou ke si tankou ou pa retenu, lè ou postile, yo pa pral kontakte ou. Men sa vle di, si tankou ou retenu, yo aksepte demann ou an, y ap kontakte ou pou yo fè tout rès pwosesis yo ansanm avèk ou. Ok? Men modèl fòmilè ke yo bay lan, formule d'appel, madame, monsieur, voilà, ainsi de suite. La, men fòmilè lan ke w ap pral ranpli a, w al mete prenon ou, w ap pral mete non ou, w ap pral mete adrès mail ou isi a la. Yo di w pour quel titre d'emploi aimeriez-vous travailler dans notre établissement? Si se enfimyè, w ap klike sou flèch la, w ap chwazi enfimyè. Si se auxiliaire comme Haïti, w ap chwazi préposé aux bénéficiaires et ainsi de suite. Bon, on va rester sur infirmière, nou chwazi enfimyè. Ok, la yo di ou ke dans quel pays résidez-vous actuellement? W ap mete nan ki peyi ke ou rezide. Et la dezyèm, la ankò, yo di ou, quel est votre niveau de maîtrise de la langue en français, à l'oral, bien sûr. W ap mete, bien entendu, je vous conseille de mettre avancé. Ok. Yo di ou ki nivo ou genyen nan fransè ekri, w ap mete avancé. Êtes-vous autorisé à travailler au Canada? Pour l'instant, t'as pas encore de l'autorisation de travail au Canada. W ap pral mete non, paske ou pa gen autorisation de travail pour l'instant, ou mete non, epi gò manti nan enfòmasyon yo, se sitou, se enpòtan. Yo di ou, avez-vous des démarches d'évaluation comparative de vos études au Québec? Avez-vous fait des démarches, pardon? Èske ou gentan fè démarche d'évaluation comparative de vos études au Québec? Si ou gentan fè l, w ap di demach la en cours. Si w poko fè l osi, w ap di non, ou pako fè l. E si w gentan genyen tout enfòmasyon yo ke demach ou, tout bagay ok, yo gentan ba w ekivalans pa rapò a diplòm nan, w ap di oui, les démarches sont complétées. Avez-vous fait, s'il y a lieu, les démarches auprès d'un ordre professionnel au Québec afin de connaître les exigences à respecter pour travailler dans cette province? Si wi, w ap di wi, si non, w ap di non, ok? Epi, ba, vwala, si se en cours, w ap di si en cours, si w te gentan kontakte lòd lan, w ap di yo, ou eseye klè nan enfòmasyon ke w ap bay yo. Yo di ou, effectuez-vous présentement des démarches auprès d'un autre établissement ou de recrutement santé afin de venir travailler au Québec? Si pandan se tan ke w ap ranpli dokiman an, ou fè yon lòt demann an paralèl nan yon lòt etablisman, w ap di wi, ou klike wi, men sinon, w ap di non. Epi la, yo di ou, veuillez déposer ici tous les documents pertinents à l'évaluation de votre dossier. La w ap mete, wè kote, bon, men m ap site tout sa w ap gen bezwen yo dabò. W ap bezwen curriculum vitae, Évaluation comparative de votre diplôme auprès du ministère de l'Immigration et de la Francisation et de l'Intégration, ki se MIFI, kòm mwen te sot di w anlè a, w ap mete l, si w gentan genyen l, w ap mete l. Démarche auprès d'un ordre professionnel au Québec, w ap mete l, si w te gentan ekri lòd la, w ap mete l. Ok? Epi, si w gen yon lèt de motivasyon, w ap mete l. Tout dokiman yo, diplòm ou, w ap mete l. Vwala, si w gen relevé de notes, staj, des trucs comme ça, w ap mete yo. Epi, kote pou fè li, w ap jis klike sou sélectionner des fichiers. Lè w klike sou sélectionner des fichiers, bien entendu, en amont, ou sipoze kreye yon ti fichye sou òdinatè oubyen sou telefòn ou, ou stoke tout dokiman sa yo. Lè ou klike sou sélectionner des fichiers, l ap pral voye w sou explorateur de fichiers sou swa computer w la oubyen sou telefòn ou, epi w ap seleksyone tout dokiman sa yo, w ap depoze yo. Une fois ke w fin depoze yo, w ap klike sou envoyer. Espere ke mwen te klè nan enfòmasyon yo. M ap jis fè yon ti rezime kisa w ap gen bezwen. Yo di w ke, men kisa w ap gen bezwen. W ap bezwen diplòm ou an, fòk ou fè yon étude comparative de diplôme ou an auprès de la MIFI. Si nou vle, m ka fè yon videyo ankò pou m eksplike nou kòman pou nou fè demand d'équivalence lan. N a lese yon ti kòmantè pou nou di mwen si nou pa oke. Si nou oke, tant mieux. Epi dezyèm pwen, w ap bezwen ekri l'Ordre des infirmiers du Québec, ki se OIQ, pou yo di w èske w otorize pou egzèse kòm enfimyè o Kebèk, epi w ap gen bezwen maîtrise de la langue française. Je pense que ce sera très important, nan Alliance française nou yo, yo fè kou sa a pou nou ka genyen ti sètifika sa a yo bay lan ki montre ke w gen yon nivo fransè ki adapte. Ok, e lè w rive la, ou pral mete tout enfòmasyon sa yo la, ou ranpli fòmilè la, ou mete tout dokiman yo. Osito ke w fin mete tout dokiman yo, ok, w ap klike deja sou sélectionner des fichiers, epi w ap pran tout dokiman yo, ou telechaje yo. Une fois que c'est téléchargé, ou depoze yo, epi apre sa, ou fè envoyer. Vwala, vwala, ti enfòmasyon m te pote pou nou, mezanmi. M swete ke si nou vrèman enterese, se enpòtan ke pou nou pwofite ti okazyon sa a. M panse ke l ap trè enpòtan. Eseye, il faut toujours essayer. Ou gen yon diplòm nan men ou, w ap travay ann Ayiti aktyèlman, ou yo ba ou posibilite pou al egzèse nan yon peyi etranje kote ke ou kap fè beaucoup plus d'expérience avec beaucoup plus de matériel matériel de pointe, on va dire. Je pense que ce sera une très, très, très belle expérience. Voilà les informations. Je pense que si c'est intéressant pou ou ka toujou pataje l a yon lòt kòlèg ou. Se te yon plezi pou mwen te pataje ti enfòmasyon sa avèk nou, chers collègues infirmiers et infirmières. Pa ezite si nou bezwen dòt enfòmasyon, si nou gen dòt kesyon, nan tout fason ke m ka ede n, mwen la pou m fè l, n ap lese yon ti kòmantè epi m ap retounen vè nou menm avèk repons lan. M swete nou deja bòn chans nan demach yo, epi ça sera super. Et puis voilà, je vous souhaite déjà, je sais pas, bonne fin de journée, bonne soirée, m pa konnen nan ki lè w ap gade videyo an. Epi n ap wè nan yon lòt videyo e